Bonjou tout moun, byenveni sou chanèl mwen an. Non pa m se Lovely. Si w fèk monte sou chanèl sa a, mwen kontan genyen w. Nan chanèl sa a, nou pale de Bondye, maryaj, sèks, divòs, selibatè, avèk istwa pèsonèl. Si se yon bagay ou enterese, tanpri abòne e byenveni nan fanmi an! Jodi a nou pral adore ansanm. Mwen gen 5 mizik ke mwen pral pale de, nou pral tande mizik sa yo. Mwen pa vrèman tande yo. Rezon k fè m konnen mizik sa yo, swa ke chante yo nan legliz mwen, oubyen m wè on moun poste l sou WhatsApp li epi m di, humm, ban m al chache mizik sa, epi m enterese. 5 mizik ke mwen renmen nan moman an, m pral montre nou ki mizik sa yo. Premyè mizik nou pral tande jodi a avè mizik ke mwen renmen se M ap viv pou ou. Mwen pral chache l. Vrèman se te yon bèl mizik. Mwen m sispann viv pou tèt mwen kounye a m vle viv pou Senyè a nèt ale. Se pou Senyè a m vle viv. Dezyèm mizik ke nou pral tande a, se yon mizik mwen tande nan legliz mwen. Epi m di, mwen renmen mizik sa. Bon, m al chèche l. Epi, lè m al chèche mizik la, m wont. Mizik la la depi 3 zan. M gade videyo a di konsa li la depi 3 zan sou YouTube. E m pa t janm tande mizik sa deja. M pral montre nou mizik la. Oh, se te vrèman yon bèl mizik. Mon âme bénit l'Éternel, bénit le Dieu d'amour. M renmen mizik sa anpil. Gen yon lòt mizik ke m renmen ankò, ke m tande sou WhatsApp moun epi m di, bon m al chèche mizik sa paske m renmen l. E m wè li la depi 1 an. Li la depi 1 an. Si w konnen kèk mizik ki fèk soti, mizik evanjelik ki fèk soti, fè m tande yo paske lè m tande yo gentan ansyen. Men m renmen yo kanmenm. E levanjil la pap janm ansyen. Sa vle di ke te mizik sa te la 10 an, ou ka toujou renmen l, ou ka toujou adore avèk mizik sa. Si gon mizik ki fèk soti, mete l nan comment lan paske m vle konnen mizik ki fèk soti yo. Pandan m di mizik, m konnen dèfwa nou di, èske nou menm k ap swiv Kris la nou ka tande konpa? Si w poze kesyon sa a tou, fè m konnen, m ka ba w repons lan nan yon lòt videyo trè espesyalman pou ou. Fè m konnen m ap fè yon lòt videyo pou m di w èske ou ka tande konpa wi ou non. Woo, mwen renmen mizik sa. Oh, vrèman, se te yon bèl mizik. M vrèman renmen pati rap la e m renmen solo a. Waw, m renmen tout pati nan mizik la. Sa Bondye te di w lan, l ap rive. Sèlman ou bezwen gen lafwa, paske pa gen anyen ki reyalize san lafwa. Paske ou ka wè nan Labib konbyen fwa nan pati evanjelik yo, Matye, Mak, Lik, Jan, ou ka wè chak fwa Jezi fè yon mirak, li di konsa, lafwa ou fè, lafwa ou fè. So, pou reyalize, oh, pandan, wi, pou reyalize, lè m di pou reyalize a, m jis panse avèk yon lòt mizik ki di temwanyaj. L ap reyalize, apre ou pral bay temwanyaj. Lè Bondye fin fè l pou ou, fò w temwanye. Fò w temwanye, mwen fò m temwanye. Yes, ou ka danse nan levanjil. Waw! Waw! Se te yon bèl mizik. Oh yeah, ou pap temwanye? Mwen, fòk mwen temwanye. Hey! Mwen renmen lè di konsa deklare yon bagay sou tèt ou kounye a. Nenpòt sa ou bezwen kounye a, deklare l sou tèt ou. Au nom de Jésus, w ap genyen l. Dènye mizik, oh my God, nou gentan pwale, ah, dènye mizik, m te vrèman enjoy ti moman. Èske w te, èske w te renmen mizik sa yo? Di m nan mizik sa yo sot tande la, kiyès ou renmen, kiyès ou plis renmen? Mwen, m renmen tout, m pa vrèman ka chwazi kiyès m renmen. Lòt mizik ke nou pral tande, mizik ke mwen renmen ankò se Jouk mwen menm tou. Oh, jouk mwen menm tou. N ap chache. Jouk mwen menm tou. Jouk mwen menm tou. Ou rele m zanmi. Jouk mwen menm tou. O wi, jouk mwen menm tou, jouk mwen menm tou. Waw! Mizik sa. Èske jis ou menm tou, Bondye chwazi w, Bondye leve w, Bondye fè wout avè w? Èske jouk ou menm tou, waw, jouk mwen menm tou, Bondye chwazi m? Vrèman blow my mind. Si ou menm tou Bondye fè sa pou ou, fè m konnen nan comment. E di m kiyès ou te renmen nan mizik sa yo, ki mizik ou te plis renmen, e si gen yon mizik ki fèk soti, fè m tande l. Paske m pa up to date menm non, m kwè. Bon, mizik sa 2019, ane pase. M panse yonn ladan yo soti ane sa, m kwè m ap viv pou ou. Wi, m wè l make 6 mois de cela. Wi, m ap viv pou ou a soti 6 mois de cela. Si gen yon mizik ki fèk soti, fè m konnen, paske m vle tande mizik adorasyon yo. E pa bliye, si w bezwen konnen lòt semèn nan, pa lòt semèn, si w ta renmen konnen, èske ou ka tande mizik konpa, M ap ba w plis detay sou li nan yon lòt videyo. N ap pale de mizik, depi n ap pale de Bondye, nou adorasyon an se pou Bondye li ye. Depi w ap pale de Bondye, fòk ou pale de adorasyon. Lòt semèn, m di lòt semèn sa 2 fwa, way. Se pa lòt semèn. Men, si, fè m konnen, èske w vle lòt semèn, paske m plede di sa lòt semèn, li santi ke m ta sipoze fè l lòt semèn. So, si te lòt semèn l ap ye, fè m konnen nan comment si w vle l rapid vit, m ap fè w konnen. Anpil de adorasyon, e èske w ka tande mizik konpa, m t ap di pito mizik modèn yo, èske w ka tande yo, antanke yon kretyen, kretyèn. Bye bye, mwen te byen kontan pou m te adore avèk nou. Oh, mwen renmen mizik yo anpil. M pral al kontinye tande yo, wi. M pral al kontinye. Bye bye, rete avèk lapè Bondye bay la.